Ou menm k ap gade m sou YouTube, Facebook, m salye w. M ap di w ke se premye sòti emisyon I Am Gusta TV Show. E fò n di w ke nan premye sòti show an, nou gen yon sijè ke nou pral debat. Sijè an se ke èske li enpòtan oubyen èske li nesesè oubyen èske yon kretyen kapab tande mizik mond lan, mizik sekilè, si nou vle rele l konsa. Sijè sa a, se petèt yon sijè oubyen yon kesyon ke tout moun kapab poze tèt yo, bezwen repons pou li. Alò, ou menm k ap gade m la kounye a, trust me, ou konn tande mizik deja, pa vre? San dout. Well, yeah, ou fèk sot tande youn la. I don't know. But, ou toujou ap mande tèt ou, èske se yon peche pou m tande mizik sa yo? Nou pa di w sensèman ke w pral jwenn repons avèk kesyon sa a, men nou pral fè w konprann èske li nesesè ou pa ke w ta dwe ou pa ta dwe tande mizik mond lan. Nou te pran kèlke opinyon nan men kèlke jèn e osi pastè. Nou pral fè w tande yo. Se si ke w ap, you know, sa pral fè w plezi pou tande kisa pastè yo, yo menm, gen pou di nan bagay sa yo. E kisa jèn yo tou, yo menm, gen pou di nan kesyon sa a. Ebyen, jan n ap fè l lan, nou p ap pran twòp tan, paske show I Am Gospel vini pou l just pote sijè an ba w, pou l pote repons ki petèt pral fè w plezi ou p ap fè w plezi a. Aprè pou nou bay opinyon pa nou, nou menm. Ebyen, nou pral fè w gade e tande avèk anpil atansyon opinyon pastè sa yo. Nou pral jwenn non yo nan ekran an, n ap wè kiyès yo ye, m pa bezwen di kiyès, avèk jèn ki te bay opinyon yo sou sijè sa a. Nou pral gade e n ap tounen toutalè. W ap swiv I Am Gospel TV Show avèk Rollens. De retour après la pause. Ok, nou salye nou. Nou byen kontan, epi kesyon se yon bèl kesyon, se yon kesyon ki mande anpil refleksyon. Donk, e pliske li trè senp, nou pa prale selon koutim lemond, nou pral selon koutim Bondye, selon tras de Dye. Donk, si toutfwa mwen te nan lemond, sa pa di pou otan ke lè m kite lemond, li pou orevwa tout sa k ladan l. M pa gen anyen m pral pran nan lemonn ankò pou m antre l legliz. E kounyè la, gon pakèt bagay k ap fèt atravè e legliz, nou wè vrèman vre, moun yo pran e yon seri de chan konpa koupe, tout bagay yo vin fè son avèk yo, e ke se levanjil k ap chante avèk li. Li vin kreye yon gran obstak, sitou pou jèn yo k ap leve. Nou rekonèt vrèman, Samyèl te malad, Sayil te malad, e David te jwe flit pou li. M konnen mizik se yon bagay ki reyèlman trè trè enpòtan, trè trè enpòtan nan legliz. Paske avèk mizik, se, si yon legliz pa gen mizik, prèske yon legliz mò li. Nou bezwen mizik la, men si selon ritm e nou anplwaye pou mizik la, e nou konn anplwaye yo mal. M pa ka di mwen menm m se yon kretyen oubyen m se yon pastè pou m pral apiye yon moun k ap jwe mizik lemonn. E ka Labib di l nan 1 Jan 2 vèsè 15, N'aimons point le monde, ni choses qui dans le monde. E si yon moun ta renmen lemonn, e l'amour du Père pa nan ou menm. Konprann byen frè m, sè m nan Leseyè, e pwoblèm nan li reyèlman trè senp a konprann. Pa mele bagay yo. Limyè pa konn mele a tenèb. Limyè se limyè. Lè ou se tenèb, ou se tenèb. Poukisa m di konsa ke nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, si kèlken an Kris, Il est une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées. Voici tout bagay sont devenues nouvelles. M pa ta byen di sa. Si m aplike sa k nan lemonn, se lemonn ki ta ka aplike avèk nou. Men nou menm kounye a nou plis prèske kopye sou lemonn. Ki son defèt pou jenès ojodwi e ki son defèt pou legliz kounye la. Paske anpil jèn yo wè vrèman se rit deyò a yo vle antre anndan legliz ki pa bon. E se yon move direksyon, e se yon bagay ki reyèlman k ap mennen nou lwen, e Bondye p ap kontan avèk nou. M pa pral diskite absoliman ryen de bagay ki nan lemond, m pa nan lemond ankò. M di lemond orevwa a tout sa k ladan l. Ke Bondye beni nou. Mèsi e pou bon travay n ap fè. Bon kouraj. Sa m panse anpil fwa moun anndan legliz, kretyen anndan legliz, yo pran tande mizik deyò a pou yon move bagay. But sa pral depan de ki jan de mizik w ap tande a epitou ki pawòl k ap di ladan. E menm jan m ap pale la, ou konn sa m di w la, m ap pale mizik la, se menm pawòl la paske li gen ladan. E menm jan w t ap pale yon kretyen, nou gen kretyen ki pale avèk yon fi, avan w marye fò w pale, ou konn sa m di w la. So, se menm jan avè l tou. Ann di konsa gen yon bagay mwen te tande nan yon legliz, yon moun te di, li di, li kanpe, li di, li moute sou chè a, li di konsa, moun nou pa dwe, moun anndan legliz nou pa dwe itilize Facebook. Ou konn sa m di w la? M vin pou m, e pa de sijè a m ap kite non, pou m moutre w, moun anndan legliz nou pa dwe itilize Facebook. O, Facebook gen dyab, gen dyab ladan. But se menm jan an tou, si nou pa ka itilize Facebook paske lemond sou Facebook, then poukisa n ap itilize machin? Ou konn sa m di w la? Èske machin nan, èske lemond lan pa, moun nan lemond lan pa kondi machin nan tou? Ou konn sa m di w la? So, li vin, mwen, pou mwen menm, li vin depan de sa ki nan mizik la, ke sa y ap di ladan an. Toutan mizik la pa gen vye bagay sotiz ladan li, so m kwè mwen menm nou ka tande li. Ou konn sa m di w la? Li vin depan de tip de mizik la. So, e konsa m te ka reponn kesyon sa. Mèsi. Nou panse se yon kesyon ki nan tèt anpil moun. Paske nou kwè ke lemonn panse ke yo kapab tande mizik jan yo vle, men Labib fè nou konnen nan 1 Jan chapit 2, kite m li pou ou avan m bay opinyon m, ki di konsa ke l'observation des commandements, l'amour fraternel, le détachement du monde. E vèsè 3, li di konsa, si nous gardons ses commandements, par là nous savons que nous l'avons connu. Vèsè 4, li di, celui qui dit, je l'ai connu, et qui ne garde pas ses commandements est un menteur, et la vérité n'est point en lui. Mais celui qui garde sa parole, l'amour de Dieu est véritablement parfait en lui. Par là, nous savons que nous sommes en lui. Vèsè 6 pou fini, li di, celui qui dit qu'il demeure en lui doit marcher aussi comme il a marché lui-même. La, li vle fè w konnen ke imedyatman ke w kite mond lan, ou vin an Kris, ou detache w de tout bagay ki nan mond lan. Paske, si pa ta gen mizik dan lavi, n ap wè ke pa gen anyen. Paske si w gade byen, menm nan antèman, pati nou ta kapab di ki pi tris, nou tande mizik. A legliz, nou tande mizik. E deyò a tou, nou tande mizik pou nou kapab danse. Men, sa m vle fè w konnen ke pou w kapab di ke Bondye nan ou menm, e ou menm w ap sèvi Bondye, fò w detache w de sa ki lemond lan e ki sa ki nan Kris. Sètadi, e ke pou w kapab preche labòn nouvèl, se pou w kapab mentni w nòmalman ke jan Kris te fè travay la, ou menm pou kapab fè l. Yes, nou ka pran de mizik. Men mizik, se selon ki mizik ke w ap tande a, e se selon ki sa ki nan ou menm. M ka ap tande mizik, li ka chanje mind mwen. Si m ap tande konpa, m ap tande konpa. Men si m nan mizik espirityèl, m pa ka ap tande konpa. Ou wè jodi a, nou wè ke se pa kritike n ap kritike, byen ke li soti de kilti kote nou ye a, kilti ayisyèn nan, e ke konpa a, tout moun nan konpa. Men, gade byen pou wè, lè w al nan bal, w al tande konpa, men lè w vin legliz, èske se konpa w vin tande? Non. Paske, pou Bondye kapab sèvi avè w, fò w mache pwòp, n'est-ce pas vrai? Fò w clean tout sa nan men w. Mwen menm, j'étais un musicien. E m te renmen konpa. Pa gen moun ki te ka fè m pa tande konpa kloure. Se bagay ke m te renmen. Men apati ke m vini ap sèvi Bondye, m vin wè ke fò m detache m de konpa a, paske sa k fè sa, lè m tande konpa a, m gon lòt sansasyon. E lè m tande mizik espirityèl, m gon lòt sansasyon. Pou m ka preche levanjil, si konpa a dèyè tèt mwen, m pa ka tande mizik, m pa ka preche. Paske m pral pale w de konpa. Men lè mizik espirityèl la nan mwen menm, e m konnen m pa annafè a mwen ankò, m annafè avèk ki ne, sa ki sove m nan, piske sa ki sove m nan se li menm ki m ap swiv, e fò m mache menm jan li menm pou l mache, e ke fò m fè respè m avèk tout sa ki nan lemonn. Mèsi pou kesyon an. M ta swete ke m pa bust your bubble, men m reponn li pou ou, ke Bondye beni w. Ok, se yon bèl sijè. Bon, pou m opine, m ap opine selon mwen menm. Byen ke chak moun gen opinyon pa yo. Opinyon pa m, se ke m ap baze sou Labib lan premyèman. Yon pasaj ki di, N'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, car l'amour du Père n'est point en lui. Cela veut dire que si m pral renmen chanson, chante le monde lan, sa vle di ke m renmen mond lan, lanmou Papa Bondye an pa nan mwen menm. Pou m byen di, m pa apiye moun k ap renmen, k ap di chante le monde sa se pa anyen. Premyèman, sa p ap itil mwen anyen. Nan yon sans, si m se kretyen, m ap bezwen yon bagay ki pou ede m espirityèlman, ki pou grandi fwa mwen. Si m ap tande chante lemond lan, li p ap itil mwen anyen. So, m pa wè akwa bon pou m ap plede tande chante mond lan. So, sa, m pa apiye li, e li pa ditou bon, pou daprè mwen menm, daprè mwen menm. Sa se opinyon pa m, that's all I can say. Sijè sa se yon bèl sijè li ye. Gen anpil moun ki ta anvi tande repons sa, epi gen anpil moun tou ki gen diferan opinyon de li menm. Bon, mwen menm m ap ba w opinyon pa m. M panse ke ou ka tande mizik konpa, men ke ou levanjil. Men se pratik ke ou fè ladann nan, se jan ou mete l nan ide w, jan ou itilize li. Konsa, paske lè w ap tande mizik lan, li vin fè yon efèk nan yon moun ki levanjil avèk yon moun ki pa levanjil. Yon moun ki pa levanjil, ou tande mizik lan, yon sòt de limit. Apre de sa, e pa yon bagay ou pratike. Men, m pa kwè ke li posib pou ke ou just sispann tande l. Pou mwen, opinyon pa m, ou gen dwa tande mizik la. Paske se jan ke anvan, jan m te di w anvan, se jan, se pwatik ke ou pran ladan li, se la li kapab efekte w. Mèsi. M retounen ankò pou m kapab fè yon rektifikasyon. E m byen kontan, e kesyon an reyèlman enpòtan, e se yon kesyon k ap fè anpil aktyalite. Mwen kontan kesyon an etan kòm jèn de legliz prezidan Jenès de Siloé, se misye ki te envite nou nan moman sa a, k ap vin pataje opinyon nou. E si nou te gen de twa jèn konsa atravè kominote a, nou sanble nou t ap avanse pi byen. E m fè yon esperyans tou dènyèman tèlman trè frajil, m ap eseye pataje l avèk nou nan tande mizik. Etan m nan machin mwen, m ouvè yon estasyon radyo, epi se mizik konpa l ap bay. Lè m vin reyalize, m vin wè ke si m kontinye ap tande konpa sa a, li ka mennen mwen, m ka aprann chante tou. E tandiske M se yon pastè. M pa wè l fè bèl, epi anpil pridan tou, anpil pridans. Ou etan kòm kretyen, gen kèk bagay ou pa dwe ap tande yo. Se tande yon bagay a lorèy li ka mennen w lwen. Sa k fè m tande anpil moun konn di, moun pa gate moun, moun gate moun. Depi w ap swiv moun nan, li pa gate w nan ennan, li pa gate w nan dezan, l ap gate w kanmenm nenkenwa lè li ye a. Depi w ap swiv tras li, w ap swiv sa l ap fè, w ap swiv konpòteman l, ou toujou avèk li, ou toujou ap fè menm woulman l ap fè yo, li pa gate w nan dezan, nan twazan, l ap gate w kanmenm yon jou kanmenm. W ap pran kanmenm nan cho. M ta swete si yon moun se kretyen w ye, Jèn yo se kretyen nou ye. M pa di nou pa preche levanjil nan diferan nan diferan kote. Men gen kote, gen bagay ke n ap fè, sitou nan mizik n ap fè. Nou renmen mizik, m dakò. Mizik se yon bèl, bèl bagay. Se yon bagay ki reyèlman trè apresye, yon bagay ki bon. M di nou trè byen talè a, kòman Sayil t ap te malad, e David t al jwe flit pou Sayil. Mizik la, Bondye konnen l. Men fè l nan bon kondisyon. M pa di pou w ap bagay renmen bagay lemonn, pou w al pran plezi nan bagay lemonn. Ou te ladan l deja, frè m. Poukisa w al tounen ankò? E menm gen yon moun ki manje yon manje, li te vomi, li pral pran manje al manje ankò. Ke Bondye beni nou. Bon kouraj. Ke Bondye beni nou. Mèsi bokou. A wè, m kwè nou wè tout sa k sot di yo la a, se opinyon pastè yo. Jèn yo. Alò byen si nou konnen ke opinyon pastè avèk lajenès ap trè diferan, pa vre? Ebyen, fèk sot wè repons lan la a. Ou menm si m ta poze w kesyon sa a, m ta di w èske ou pa konn tande ti mizik deyò yo? Si m ta vle site non, Ti Karibe yo, ti T-Vice yo. Well, nou konnen yo paske se deyò a nou te ye, nou konn tande yo. Nou konnen kiyès yo ye. Pa okenn peche si m site non yo. Èske ou menm ou konn tande mizik sa yo? Humm yeah of course I know ou konn tande yo. Èske se yon peche l ye si ou tande mizik mond lan? Humm I don't know Men mwen menm pèsonèlman m pral di w kisa m panse. Paske bib lan li menm pèsonèlman pa di anyen. Èske se yon peche ke l ye pou tande mizik mond lan? Pastè yo ban nou plizyè vèsè. Jenès yo gen dwa petèt pa sipòte sa yo di yo ak vèsè, men e se opinyon yo, m dakò ak sa. M ap di w ke avan n kòmanse, n ap di w mizik, mizik kreye depi mond lan kreye. Dayè, si n ap gade nan Ansyen Testaman, nou kapab aprann de yon vedèt ou yon mizisyen kretyen, non l se te David. Well, yeah. David, gwo mizisyen. E menm lewa Sayil tou pafwa, li te konn voye chache David pou David vin chante pou li lè l santi l nan gwo pwoblèm. Sa vle di ke mizik jwe yon gwo wòl nan lavi lèzòm menm pandan kreyasyon ou pandan mond lan te mond. Èske Bib lan pale li di ki mizik ou ka tande ou pa? Jamè. M kwè si w defeyite Bib lan de mo an mo ou pap janm jwenn yon bagay konsa. Dayè Bib lan menm pale w de mizik, li di w louwe Letènèl avèk tout enstriman ki egziste sou latè. Men, atansyon, li pa janm di w pou louwe lese pou louwe Letènèl avèk tout ritm mizikal ki egziste e nenpòt ki jan. Gen moun ki ka pa dakò avè m, men pafwa se pa sa w tande a non ki peche a. Se pa sa w tande a. Se jan w tande l la e kisa w tande a ki petèt kapab peche pou ou. Gen moun ki di, tande yon mizik zenglen pa peche. Men, si w fè tout vi w antanke kretyen ap tande mizik mond lan, tout jounen. Di m konbyen fwa li enspire w ak yon pawòl de Dye. Paske pou kretyen, alò pou m di w, pou kretyen, alò si w ap swiv Kris, ou dwe rete tout tan dans la spiritualité. Èske w panse yon mizik monden kapab kite w dans la spiritualité tout tan? Ann reflechi. Gen moun k ap di tankou ou menm ou pa tande mizik mond yo tou. Yeah, I do. Chak. Men sèlman, mwen konn ki mizik pou m tande, nan ki tan, nan ki lè, nan ki moman pou m tande l. Si m di w ke m pa tande mizik, mwen menm m fè peche kounye a, m fèk fè manti paske Bib lan di, pa gen okenn mantè k ap eritye wayòm syèl la. Alò m ap di w sa sensèman ke tande mizik lan definitivman kapab detwi kwayans espirityèl ou lè w tande l tout tan. Sa k nan tèt ou an, sa w pratike tout tan an, kwè m si w vle, ou mèt pa fè l, ou gen pou fè l kanmenm. Poukisa? Paske mizik kounye a yo, anpil ladan yo, yo plis pale de la sexualité. Èske w ka imajine w ke ou chita w ap tande yon mizik k ap pale de la sexualité pandan ke Labib di w ou pa sipoze fè sèks, ou pa sipoze al nan sèks avant le mariage? Kòman mizik sa a kapab ede w pa atire vè, you know, la sexualité? Ann serye. Ann, si n pral pran mizik hip hop pa egzanp. La majorité des artistes hip hop ou rap, anpil ladan yo pale de gangster, de zam, anpil ladan yo pale de vivman kòmsi sexuel, you know, e la sexualité jan ke m te di talè. Lè w tande mizik sa yo, ou di m ke it's ok, I can just listen to it, m ka jis tande l, sa p ap deranje m. Believe me mon frère. Nan epòk w ap tande mizik sa a, spiritualite w p ap menm. Fè eksperyans sa a. Fè yon semèn sèlman, tande mizik evanjelik sèlman, lapriyè, e vin di m kijan spiritualite w mache. E aprè fè yon lòt semèn tande mizik mond lan sèlman, vin kote m ankò, vin di m kijan spiritualite w fonksyone. De bagay diferan. Se pou sa l souvan enpòtan pou w tande si w vrèman vle mache vè ladwati, si w vrèman vle mache, kòm nou ka di, avèk Kris. Pa di w se peche si w tande mizik mond lan ankò. Men, ou bezwen pou plis fokis nan mizik oubyen nan espirityalite w. Ou bezwen plis fokis nan les activités spirituelles pi souvan. M konnen gen anpil nan nou k ap gade m la, plis jèn yo, ase souvan. Nou legliz, nou nan club, petèt ke se pa anyen. Mwen konprann, men ou dwe konprann tou. Lè ou rankontre Kris, ou se yon lòt moun. Ou pa sipoze fè menm sa lòt moun yo ap fè dèyè w. Ou sipoze yon modèl. Ou sipoze yon moun ki ka pale, ki ka reprezante Kris la nan tout sa w ap fè. Ok. Petèt se opinyon pa m. Men, nou di ke m fè anpil pale anpil, m pa janm di nou èske se yon peche. Li pa yon peche. Li pral yon peche lè w kite l pran w, li mennen w kote ke ou pa ta dwe ale. Li yon peche lè w kite l monte nan tèt ou. Li yon peche lè w kite imoralite mizik ke w ap tande yo monte nan tèt ou. Se lè sa pou mwen se yon peche. Konprann? Well, voilà. Se yon opinyon. Se opinyon pa m. Ou gen dwa pa dakò avè l, but se lemisyon. I am Gospel TV Show. Ou pale, mwen pale. Ou menm tou. Ou ka pale, n ap tann ou pale. Ou ka kòmante sou videyo sa si w vle. Fè diskisyon ak zanmi w pa l. Envite yo vin gade l, share l. Fè mesaj lan pase. Fè yo konprann pouki e kòman. Fè mesaj sa pase tout kote konsa tout zanmi w fè yo tande l. Trè enpòtan. Ok. N ap tann ou pou dezyèm epizòd show sa ki se I am Gospel TV Show. Non pa m se Waldens Désir.